Bonjou, bonswa youtubè, youtubèz mwen yo, jodi an se yon gran jou, mwen santi m fyè pou m fè nou pa de yon nouvo show ke mwen pral lage sou chanèl la. Byen ke sa fè lontan nou pa tande, nou pa pale, nou kapab pran anpil tan mwen pa pale avè nou, ni m pa moute sou youtube la, sè ke mwen t ap prepare yon bagay, yon feyton jis pou m te lage sou chanèl la. Mwen wè se poko posib sa pou m lage feyton an, jis mwen deside fè yon show pou m ka kontinye pale avè nou epi tou pou m ka ban nou anbyans, ban nou plezi avan mwen lage feyton an. Show sa nou pral lage a li gen pou tit li gen pou tit Kesyon oze, sa vle di se kenenpòt kesyon mwen vle m ap poze nan show a. Nou gen yon seri de jèn atis nan Repiblik Dominiken an, anpil, anpil, anpil jèn ti atis ayisyen jis. N ap rejwenn yo nan show sa a, n ap kapab poze yo kesyon nou vle e m ap konseye fanatik yo tou, kote nou wè m kole m pa ka jwenn kesyon pou m poze yo, n a ban mwen kesyon pou m poze yo nan kòmantè nou yo, epi konsa nou va alèz, nou va grandi ansanm, se sa mwen t ap swete di nou e m di nou mèsi pou pasyans nou, mèsi pou tout moun ki te abòne a chanèl mwen an, mèsi tout moun ki te ban m like e ki te kòmante chanèl mwen an tou, jis jodi a mwen santi m fyè pou m pale avè nou e m ap di nou m ap retounen sou nou e nou pral travay trè di pou nou ka rann nou ere e pou nou menm tou pou nou rann mwen erez. Ok tchao pa bliye moun ki poko abòne a chanèl la abòne a chanèl la tout moun ki poko pataje.